Wè, egzakteman, nou avèk yon chofè bis Dedin ki fè trajè Senmak, pito Dedin, Pòtoprens. Men ta gen yon ensidan ki rive maten an, e nou avèk chofè a, n ap mande l kòman sa te pase. Chofè, kòman nou ye? Nou la, avanse. E non pa w se kòman? Previlon Dikene. Previlon Dikene, n ap gade sou machin ou an la gen yon pakèt twou bal. Men kisa k te pase? Maten an, anviwon de 6 è mwen, m ap parèt nan kafou, Kafou Fèy. Epi pandan m ap parèt, men m pa t wè okenn mouvman. Se le moman m ap parèt nan kafou a, epi 3 nèg parèt, epi gen youn ki pwente sou mwen, epi e kat ou sèlman mwen k ap vide, men m fè manèv mwen kanmenm, m deziste anba bal. Bon, n ap gade la vrèman, ou di 3 nèg parèt. Yo pa t rive kanpe machin nan? Non, yo pa rive kanpe l. Se kat ou sèlman yo ann afè. N ap gade bò chofè a, ou wè yon pakèt twou pwojektil. E menm jan tou genyen sou kote machin nan tou, ou wè yon pakèt twou bal. E sa k pase, pa gen moun viktim? Wi, gen moun viktim. Moun sa, sa k pase, kòman eta sante l ye? Li mouri oubyen? Pandan m ap di sa la, m te pase depoze l lopital la, men m te resevwa bal la nan kou, bal la pa trete, l sòti, epi la m te kite l. M t ap ba l swen, apre sa m ta pral fè operasyon. Bon, dèyè a la, m pa gen nimewo telefòn li pou m rele kòman, pou m konn kòman l ye. M pral chèche konn kòman l ye, pou nimewo telefòn li, pou m konn kòman l ye. Ou pa gen yon ide ki. Byen? Y ap vin avè l oubyen sa yo fè? Li lopital la toujou? Li nan sewòm? Ou depi devan m yo te ba l sewòm. Ou pa gen yon ide kote atak la sòti? Finalman, m pa ka fin di ki kote atak la sòti, men Kafou Fèy. Kafou Fèy. Non, se bon. Mèsi anpil. E RFM remèsye w. Pa gen pwoblèm. Dakò. An menm tan tou, e di, se paske lapolis pa fè travay li, si lapolis vrèman.